Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jan nou tout konnen l deja, non pa m se Marc Jefferson Lejeune e m ap di w byenvini sou chanèl Marc Jeff Film nan. E si se pou la premyè fwa w la, pa bliye abòne, subscribe epi share videyo an ansanm avèk fanmi w, zanmi w ki enterese avèk sa ke yo rele cinematography, filmmaking, depi l gen rapò ansanm avèk kamera pou fè videyo. E m ap pwofite di nou byenvini nan epizòd 2 kijan m kapab fè yon fim nan. Nan premye epizòd lan, nou te pale de tout sa ke ou kapab bezwen, ki materyèl w ap gen bezwen, ki step, ki etap w ap pran pou kapab fè yon fim. So nan epizòd sa a, nou pral pale de script, pi presizeman pati ke yo rele senaryo an nan script lan. So nou tout konnen nan script, gen plizyè pati, gen sa ke yo rele screenplay, screenplay lan se li menm yo rele senaryo an, gen sa ke yo rele storyboard, storyboard lan se yon reprezantasyon vizyèl de script ou an, avèk foto bagay sa yo. Gen pitch script, pitch script lan se, kòman m ka di, pitch script lan se kòmsi si ou pral vann script ou an epi ou gen yon script, pa egzanp si ou gen yon script ki 200 paj, si ou gen yon senaryo ki 200 paj, epi ou ta renmen al prezante yon moun li swa pou achte l oubyen ou prezante yon moun swa pou sponsorize l pou ou, ou oblije fè sa yo rele pitch script lan, se kòmsi se yon rezime de pwojè w la, de pwojè ou pral reyalize a. E nou gen sa yo rele shooting script. Shooting script lan se yon script ki gen anpil detay ladan l, ki gen tout kòmsi an di ekriven an, prèske ekriven yo pa ekri shooting script. Paske shooting script lan, lè w ap ekri l, ou tou ekri shot yo, ou tou ekri ang kamera yo, ou tou ekri di, ok, men ki kote kamera a ye, men ki sa yo, so lè w pral fè sa yo rele shot list lan, ou pa pral mete tout bagay sa paske ou deja gen tout nan senaryo an deja. Ou deja mete, pa egzanp, ann di, kamera a tèl jan, tèl kote, epi entèl ap mache. So, shooting script lan, li gen plis detay de kamera, li plis fokis sou kamera a, e kijan kamera a ede, kamera li menm, kijan sa ede nou rakonte istwa. Apre sa, nou gen yon pakèt lòt pati anndan sa yo rele script lan. But sa nou pral fokis jodi an, nou pral fokis nan sa ke yo rele screenplay lan. An otreman, si m ap di l an kreyòl, yo rele l senaryo. Nou pral fokis sou sa, nou pral aprann kijan yo kapab ekri yon senaryo, e ki règ ki genyen pou ekri yon senaryo, ki metòd pou nou ekri senaryo, e sou ki sa, sou ki aplikasyon pou nou ekri senaryo. Kijan w kapab ekri yon senaryo? E pou ekri yon senaryo, m ap fè yon ti retounen avèk nou lekòl. E lè yo toujou ap di, lè n ap fè redaksyon, yo toujou nou ap di li gen yon entwodiksyon, li gen yon pati nan mitan, epi li gen yon fen. So, se de menm pou senaryo an. Pou ekri yon senaryo, fòk ou gen yon istwa. E istwa la, fòk li gen yon kòmansman, yon devlopman, epi yon konklizyon. Menm jan yo konn di l nan redaksyon, yon konklizyon. Apre ou fin gen tout bagay sa yo, ou fin gen istwa a byen kanpe devan w, ou di ok, men kijan m vle fim mwen an kòmanse, men kijan m vle istwa a kòmanse, men kijan m vle, kòmsi eleman pètibatè nan istwa, men kijan m vle pou l ye, epi ou di men kijan m ta renmen fim mwen an fini. La kounye a ou pral kòmanse, ou kòmanse prè pou w kapab ekri yon senaryo, pou w kapab mete ide w lan sou papye. Sou kisa ou kapab ekri yon senaryo? Gen plizyè aplikasyon nan lari an, gen anpil ki peye, gen anpil tou ki gratis. Pami yo, m ap ba nou youn ki gratis, but mwen menm se sou youn ki peye m travay. A vrè di kòb la pa sot nan pòch mwen, so sa pa deranje m. Se lekòl mwen y ap peye l mwen. So, nou gen sa ke yo rele Final Draft. Final Draft la, se li menm m itilize, se li menm majorite gwo fim n ap gade nan televizyon, se li menm yo itilize. Majorite ekriven Hollywood yo, se Final Draft yo itilize pou yo ekri senaryo yo. Gen sa ke yo rele Celtx, Celtx, C-E-L, m ap mete foto an la pou nou, kèlkepa nan videyo an. E m ap mete yon link anba a tou kote ou kapab ale pou download aplikasyon sa. Sa ou ka mete l sou telefòn ou, ou ka mete li sou iPad ou, ou ka mete l sou laptop ou, but m kwè vèsyon laptop lan peye. M kwè vèsyon telefòn nan gratis. Mwen menm se li m te konn premye itilize lè m te konn ap ekri script oparavan. Se li m te konn premye itilize. Pou ekri yon script, pou ekri yon senaryo, à vrai dire, gen anpil règ ou sipoze respekte. Gen anpil règ, ann di, e pa règ gramatikal, nou kite sa yo dèyè, so sa vle di règ gramatikal la, li enpòtan wi, li enpòtan paske lè w ap prezante yon moun yon script, e fòk moun nan wè ke moun k ap ekri script lan se yon moun ki konn ekri. Nou konprann? But gen lòt règ ankò, kòmsi fòma pou ekri script lan. Senaryo an, à vrai dire. Fòma pou ekri senaryo an. Gen yon pakèt nan fòma yo nou sipoze respekte lè nou prezante senaryo nou an pou ba yon moun, pou moun nan di, waw, ok, m enterese, m ka achte senaryo sa, e l wè se yon pwofesyonèl ki ekri l, E si l ta gon ide pi devan, li ka vin kote w pou ekri pou li ankò. So, mwen pa pral ba nou tout sa w ap gen, tout kòmsi, ann di tout fòma yo, paske mwen m pa gen yo nan tèt mwen, paske m pa yon ekriven. E sèt, m se yon filmmaker, m se yon filmmaker, m konn kòman yo ekri senaryo, m ka ekri l, but gen anpil ladan yo m gen dwa echape m pandan nan moman n ap pale an. But m ap ba nou esansyèl n ap gen bezwen, esansyèl lan pou nou kapab ekri yon script ki trè senp, yon script ki pa nan, pou nou kapab ekri yon senaryo ki trè senp, a vrè di, yon senaryo ki pa vrèman konplike. M ap ba nou tout ti detay sa yo, m ap ba nou majorite tout esansyèl yo pou nou kapab kòmanse avèk sa ke yo rele senaryo an, pou nou kapab ekri yon script pwofesyonèl. E pa bliye, tout sa m pral ba nou yo, ce sont des outils ki vrèman pwofesyonèl e ke n ap ka itilize nan tout makèt, kit se makèt, kit se endistri fim ayisyen, kit se endistri fim ameriken, se menm bagay la, se menm fòma yo, se menm règ yo ki pral aplike pou tout sa. So, nou pral sou laptop mwen, nou pral ekri yon short film ansanm. Yo ekri. E rezon ki fè m ekri l konsa, tout, m pral ba nou tout ti detay ladan l, nou pral li ansanm avè m premye paj lan. Ok? So, n ap antre sou laptop mwen, e mwen, jan m te di nou an, m itilize aplikasyon yo rele Final Draft lan. E se li m pral itilize. So, se yon seri m te ekri, e premye, e seri an rele Lwa, premye epizòd lan. E li pa, premye epizòd lan se kòmsi se etabli m ap etabli seri an. Nou pral li, n ap li premye paj lan avè m, epi n ap analize premye paj lan pou m di nou tout sa m fè yo, men poukisa m fè yo, men poukisa. Ok. So, anvan nou kòmanse, nou pral pale de kisa on script konpoze e kisa nou menm n ap gen bezwen e de kisa nou menm nou pral pale plis jodi an. On senaryo li konpoze de on pakèt bagay. W ap jwenn sa yo rele scene heading. Scene heading nan se pati sa a. Se an tèt, oubyen nou ka di sa an tèt, se li menm ki an tèt lan, se pati sa nou wè ki an ble an. So, scene heading nan li gen 3 pati ladan l. 3 pati yo ki se lokasyon kote kamera a ye a, ki se lokasyon kote sèn nan ap choute a, epi ankò ki se lè sèn nan ap choute a. So, sèn nan an kreyòl, so m ap chanje tout sa ki an anglè an kreyòl. So, sèn 1, sèn 1 pa t dwe la, ok? So, sa, m pa konnen, se yon erè konpitè a fè, l mete sèn 1. So, ou mete sèn 1, sèn 2, sèn 3, se sèlman lè w ap choute shooting script. Lè w ap fè, lè w ap ekri shooting script. Mwen, m pa fin twò, m pa ekri shooting script, m ekri yon script ki nòmal, epi m pral fè yon lòt bagay yo rele shot list annapre. So, sèn 1 an, jan m te di nou an, li gen lokasyon kot kamera nou ye a, ki se enteryè. Èske kamera a deyò oubyen anndan? Si l te deyò, m t ap mete eksteryè. M t ap mete, m t ap chanje, m t ap mete eksteryè. Si li te deyò l te ye, but se anndan l ye, m oblije kite l enteryè. Ki kote sèn nan ap choute? Èske sèn nan ap choute nan lari? Èske sèn nan ap choute nan salon? Piske nou gentan di enteryè, èske se nan salon? Èske se enteryè nan yon twalèt? Oubyen whatever kote li a, nou mete chanm. Paske se nan yon chanm sèn nan ap choute. So nou mete chanm, enteryè, chanm. Kilè sèn nan ap choute? Night. So, olye de night, se kreyòl m ap ekri script lan, guys. E m ap korije l, m ap mete lannwit. Lannwit. So, la nou gentan konn yon pakèt bagay de sèn nou pral choute a. Nou gentan konn ki kote l ap choute, kilè li sipoze ye. Li te gen dwa lajounen. Nou te gen dwa choute l lajounen epi nou di se lannwit. Se jan nou pral ranje limyè yo. Ou konprann? So, la nou gentan konnen ki kote kamera nou ap ye. Èske kamera ap anndan chanm nan oubyen deyò chanm nan? Kamera nou te gen dwa mete eksteryè. Si nou t ap met kamera deyò nan fenèt chanm nan. But se anndan chanm nan kamera ap ye, nou oblije mete enteryè. Epi ki bò sèn nan ap choute, se anndan chanm. Kilè? Lannwit, 2 zè di maten. Pou m pi presize, m mete 2 zè AM, 2 AM. Jis pou presizyon, dekwa lè m ap choute pou m konnen ok, m bezwen yon sèn ki sanble avèk 2 zè di maten, men kijan pou l ye, men kijan pou limyè a ye, m ap met limyè deyò ki sanble avèk lalin, m ap fè yon pakèt bagay. La m gentan gen yon pakèt enfòmasyon de sèn nan an jeneral. So, dezyèm sa nou pral gade ki se aksyon. Apre scene heading nan ki se an tèt lan, nou pral gade sa yo rele aksyon an. Aksyon an se kisa k pral pase nan script lan. So, nan aksyon yo, lè w ap ekri yo ou pa sipoze mete twòp enfòmasyon paske pi anba nan sa yo rele dyalòg lan, nou pral wè kot, nou pral wè tout sa k pral pase yo. So, si w mete tout sa k pral pase yo nan aksyon yo, so dyalòg lan vin san sans, li vin san, li vin san, li vin kòmsi, li vin, yeah, li vin san sans. Ann kite l konsa. So, nan aksyon an, n ap mansyone moun k ap nan aksyon an, si ap gen moun, ann di Majori. Epi apre Majori an, nou wè 38. So, gen youn nan règ yo, sa e fòma yo ekri script lan, gen youn nan règ yo, nan ekri yon senaryo ki di, lè w ap premye mansyone yon karaktè, fòk ou mete tout non l an majiskil, lè se premye fwa w ap mansyone karaktè a. Lè se premye fwa w ap entwodui karaktè a, didon. E fòk ou mete laj li, Yes, fòk ou mete 2 bagay sa. Fòk ou mete non karaktè an majiskil, laj li, e si w vle ou gen dwa mete kiyès karaktè a ye, ou gen dwa mete kisa k sou karaktè a. So, la nou genyen Majori, 38, epi nou mete mari l Jewòm, 40. So, sa vle di nou konnen, nou konnen, nou gentan konnen n ap bezwen yon moun ki pou jwe wòl la, yon moun ki gen 38 an. Menm ke moun nan pa gen 38 an, but depi moun nan sanble yon moun ki gen 38 an, n ap bezwen, n ap bezwen, se yon moun konsa n ap bezwen. N ap bezwen yon fi yo rele Majori, ki sanble 38 an. Epi n ap bezwen mari l Jewòm, nou ka wè Jewòm, Jewòm osi an majiskil, e 40 an. So, sa vle di n ap bezwen yon moun ki sanble 40 an. So, diferans daj lan pa twò lwen, so n ap bezwen yon moun ki prèske, moun nan te gen dwa gen 17 an, li sanble a yon moun 38 an, n ap pran l. Li te gen dwa, nèg lan te gen dwa se yon nèg e 20 an, li sanble yon granmoun 40 an, li bon pou nou tou. Il suffit que nou gen sa, sa nou, sa je nou ba nou an, se sa papye an ba nou. Kisa y ap fè? Y ap dòmi sou yon kabann. M pa mete kisa y ap fè sou kabann nan, m mete kisa y ap fè, m jis di y ap dòmi, m pa mete men kijan y ap dòmi, men kisa k pase. Y ap dòmi sou yon kabann. So, trè senp, trè senp, trè dirèk. Lè w ap ekri, fòk ou ekri trè dirèk. Lè w ap, sitou nan aksyon liy yo, fòk ou ekri trè dirèk e fòk ou trè presi nan sa w vle di an, men fòk ou trè dirèk, fò w pa bay twòp enfòmasyon. Ou wè la m pa divilge twòp enfòmasyon, m jis di y ap dòmi. M pa mete men kòman y ap dòmi, men kisa, men kisesi. M te ka mete l wi, but m vle ale trè dirèk paske pi anba nou pral wè kisa k pral pase. So, apre sa ke nou rele aksyon an, apre sa nou rele aksyon, nou pral jwenn sa ke rele parenthetical la, se parantèz, e nou pral, n ap vin sou sa apre. Ann di si kòmsi si yon moun ap pale, ou bezwen mete kijan moun nan ap pale, ann di yon moun ap pale, moun nan chuchote. Epi ou gen dwa mete parantèz anlè, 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 ann di, ok, ban m montre nou egzanp la. Ann di Majori, Majori di Jewòm, Jewòm, instead pou m mete Majori di Jewòm, m pral mete yon karaktè pou m presize kijan Majori di Jewòm nan. Ann di tou piti oubyen chuchote. Chu, cho, ann di tou piti pito paske se kreyòl m ap ekri. Sa vle di, parantèz lan la, sa gentan di nou men kijan Majori di Jewòm, Jewòm nan, ou konprann? Se kòmsi Majori ki, yo kouche sou kabann nan ap dòmi, epi Majori di, Jewòm, Jewòm, Jewòm. Li di l tou piti, li pa di l fò. Epi Jewòm li menm, Jewòm, Jewòm reponn, paske Jewòm, Jewòm pa pale. Imajine yon moun yo fèk leve nan dòmi, epi ou souke l, w ap souke l, tou fatige bagay sa yo, epi Jewòm souke kò l. Nou ka pi presi, nou te gen dwa mete Jewòm vire, ann di si Jewòm te ba Majori do, nou te ka mete Jewòm vire. Nou ka toujou pi presi nan aksyon. Sa se yon lòt liy daksyon ankò. Sa se yon lòt liy daksyon. So nou te ka pi presi, nou di Jewòm vire, but Jewòm souke kò l, e m wè l fè sans, so nou ka kite l la. Epi, e Majori ankò pral pale, sa yo se dyalòg yo. Tout sa yo se dyalòg. E ankò ban m mansyone sa pou nou nan dyalòg yo. Nan sa ke nou rele dyalòg lan, yo pa gen fot gramatikal ladan l, se vre, but jan w vle pou moun nan di bagay la, se konsa pou ekri l. Ann di si n ap di yon moun ki pa konn pale, moun nan ap di, m bizen. Si moun nan te di m bezwen, li moun nan di m bizen. W ap ekri m bizen, ou p ap mete m bezwen. So sa vle di sa w mete a, sa w ekri an, se sa aktè an dwe di, jan w ekri l lan, e konsa l sipoze di. E nou mete nan dyalòg lan, nou mete Majori, epi yo di Jewòm, mwen tande yon bri pye nan lakou an, sa e sa Majori di, epi Jewòm reponn li, nan liy daksyon an, Jewòm poko reponn, sa se liy daksyon an. Jewòm vire gade Majori, ann di Jewòm te kouche l ba Majori do, epi Jewòm vire gade Majori. So sa vle di guys, fò nou mete tout detay yo nèt, yon fason lè nou pral choute, pou nou pa, lè nou pral fè sa yo rele shot list lan, pou nou pa twouble, pou nou pa di ok, èske konsa Jérôme sipoze, èske konsa li ye, kote ide an nan tèt ou, ou jis ekri tout detay yo la, but yo gen fason pou ekri detay yo. So, nou fin fè prezantasyon ansanm avèk kijan script lan ye. So, m pral eseye ekri yon ti short script ansanm avèk nou pou nou wè kòman li, pou nou wè kòman w kapab ekri. So, sa vle di la, m te jis ap ban nou, m te jis ap montre nou kijan script lan sanble, lè yon moun ap ekri yon script, kijan sa sanble. Men kijan l sanble, jan m di nou an, sa se enteryè, sa se an tèt lan oubyen sa yo rele scene heading. Li gen enteryè, sa vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan nan script lan. Enteryè, se kote kamera ap ye, chanm, ki kote sèn nan ap choute, lannwit, kilè chanm nan ap choute, kilè sèn nan ap choute, a vrè di. E, so sa vle di, m pral eseye ekri, ann di yon de liy script ansanm avè nou, epi pou nou kapab konprann pi byen. So, ann di la nou gen yon paj blanch, m pral ekri avè nou. Premye sa nou bezwen, sa m jan m te di nou lan, nou bezwen sa ke yo rele an tèt lan, oubyen scene heading an anglè. M prale, m ap mete scene heading mwen. E istwa m ap rakonte an, hold on, scene heading. Istwa m ap rakonte a, m ap fè l pase sou yon pak. Alright? So, e, pa bliye m te di nou se kote kamera ap ye, kamera ap eksteryè, kamera ap deyò, pwen. E ki kote sèn nan ap choute, plas piblik. Kilè sèn nan ap choute? Ann di aprè midi. So m gen kote kamera a ye, m ap repete l ankò paske sa vrèman enpòtan. Kote kamera a ye, e kote sèn nan ap choute, ki se plas piblik, kilè? Se aprè midi. Aprè midi. M mete apostwòf la. Aprè midi. Nan eskize m pou kreyòl lan guys, dèfwa e fransè yo konn melanje avèk kreyòl la, avèk anglè a tou, m pa konnen, yo konn fè yon sèl, but m ap eseye fè plis efò ke posib pou m pi presi, pou m ekri l pou nou konprann. Ok, so apre sa, sa m bezwen, m bezwen ligne d'action, sa nou rele action line nan. Aksyon, m chwazi ligne d'action, m monte anlè a, but chak sa w pral fè, fò w monte anlè a pou chwazi yo, oubyen pou peze enter, la, si w peze enter, y ap ba ou yo la konsa. Epi w chwazi sa w bezwen. So, m bezwen aksyon. Ligne d'action an kounye a. E ann di Alain. So, kounye a, ki laj Alain genyen? Ann di Alain 22. Alain gen 22 an. Chita sou yon ban. So, si koulè ban enpòtan, ou sipoze mansyone l, ann di yes, nou bezwen koulè ban an vrèman enpòtan pou nou, ann di Alain, a 22 an, chita sou yon ban nwa. Nou pa bezwen di sou plas piblik lan ankò, paske nou gentan mansyone l anlè a la, nou gentan di plas piblik, epi nou di aprè midi, sa vle di tout bagay nou mansyone anlè yo, nou pa bezwen mansyone yo anba la. But si ban an pa enpòtan tou, nou gen dwa jis mete Alain chita sou yon ban. Kisa Alain ap fè sou ban an? Nou ka mete kisa Alain ap fè sou ban an. Gade, ann di Alain ap gade videyo nan telefòn. Nan telefòn. Just mete telefòn paske m te bliye di nou sa, lè n ap ekri script, nou sipoze eseye pi presi ke posib avèk mwens mo ke posib. Paske lè kòmsi yon moun ap peye w, li peye w baze sou fòs mo ou ekri. So sa vle di lè moun nan wè w ekri twòp mo, moun nan ap di w, ok, se vòlè oubyen vòlè kòb li an. But ou ale pi presi ke posib avèk pi piti mo ke posib. Ann di avèk telefòn. E, ok, so n ap peze enter, enter ankò. So kounye a, n ap fè yon lòt ligne d'action. Paske nou pral pale de yon lòt moun kounye a. Ann di Sara. E pa bliye m di nou lè n ap mansyone karaktè a pou premye fwa, fò tout nan an majiskil. Sara, 21, ann di Sara gen 21 an. Met vigil. Ann di Sarah abiye byen bèl. E nou ka menm ale pi lwen, nou di ki rad ki sou Sarah. So, ann di n ap mansyone ki rad ki sou Sarah. Sarah 21, avèk yon bèl bout pantalon, ra bouda. Tout sa yo se deskripsyon, alright? Avèk yon bèl bout pantalon. Ra bouda. Kòmsi yon bèl bout pantalon byen chik bagay sa yo. Pase devan Alain. M pa bezwen met Alain majiskil ankò. Pase devan Alain. So, since se bout pantalon sèlman ki enpòtan pou nou, ann di bout pantalon se yon eleman ki vrèman enpòtan, so nou oblije mansyone l, nou pa mansyone kòsaj li, nou pa mansyone cheve l, nou ka mansyone tout sa yo, but si se si e si yo enpòtan. So, e bout pantalon ki enpòtan, bout pantalon ra bouda a ki enpòtan. E gen de moun menm, gen de moun k ap ekri script ki menm mete sa o majiskil, paske se yon bagay ki enpòtan, yo mete l o majiskil, yon fason pou yo kapab di ok, men sa m gen bezwen, men sa m gen bezwen, bout pantalon ra bouda a m bezwen, yo mete l majiskil. So, nou pral desann anba a. E, you know what, nou ka fè sa tou nan yon lòt liy daksyon. Bout pantalon ra bouda. Epi nou di Sarah. Pase devan Alain. Sa e paske chak sa yo se yon aksyon diferan yo ye. Sarah ki gon, Sarah ak, Sarah 21 avèk yon bèl bout pantalon ra bouda, se yon aksyon diferan. E Sarah pase devan Alain an se yon lòt aksyon diferan li ankò. So chak sa yo sipoze nan yon aksyon li. Kisa Alain fè? Alain, ann di Alain leve tèt gade Sarah. Mwen mete H nan tout Sarah yo. M te pale nou wi guys, franse avèk kreyòl la mele ansanm, e sa fè mas. Gade Sarah. So, si nou di Alain leve tèt gade Sarah, so kounya anlè a la nou pral korije e Alain k ap gade videyo nan telefòn li an, fò nou mete tèt Alain te anba. Nou konprann? Sou yon ban, l ap gade videyo nan telefòn li tèt atè. Nan telefòn, tèt atè. Yes, so la li vin fè sans ke Alain te tèt atè ap gade videyo nan telefòn li epi li leve pou l gade Sarah pandan Sarah ap pase an. Nou pral fè Alain reyaji, nou pral mete karaktè a. Ki karaktè ki pral reyaji? Alain. Ann di Alain reyaji. Epi la nou pral wè yo tou chanje l pou nou an dyalòg, yo tou mete l sou dyalòg la paske yo konnen apre karaktè an, se dyalòg ki vini. Yo tou mete l nan dyalòg lan pou nou. So nan dyalòg lan nou pral di, e ala ale, Alain leve tèt li di, wouch, gade yon bouda. Gade yon bouda. So, wè, yo tou voye nou nan aksyon an. Si nou pa bezwen aksyon, nou gen dwa mete karaktè. Si n ap fè Sara di yon bagay. But avan Sara ta pale, fòk Sara ta vire tèt gade Alain. Ann di, nou bezwen aksyon liy nan, nou al nan aksyon kounye a. Nou di Sara vire gade Alain. Kisa Sara fè lè l vire gade Alain? Èske Sara kipe? Èske Sara reponn li? N ap di Sara reponn. Ann fè karaktè a. Ann di Sara. Kisa Sara di? Ann di Sara di, ou ta pran. Sorry guys, si la m al avè nou. Ou ta pran. Epi, ann di Alain leve kanpe. Bagay sa yo, lè Sara di ou ta pran, Alain leve kanpe, li depoze telefòn li an, epi l ap swiv Sara. aksyon kounya. Epi nou di Alen leve kanpe. Alen leve kanpe, sa se yon aksyon. Epi guys, nan ligne d'action yo, nou sèlman ka ekri sa nou ka choute. Nou pa ekri sa nou pa ka choute. Ann di, tande. Ann di, ok, Alen tande Sara. Nou pa ka choute tande a. Nou konprann? Nou pa ka choute son Alen tande a. Ou konprann? Men nou ka choute Alen ap gade Sara. Nou wè Alen k ap gade Sara, Alen k ap fikse Sara. Ou konprann? Nou ka choute Alen bo Sara. Nou ka fikse Alen, Alen kanpe, men nou pa ka fikse, nou pa ka choute, tout sa nou pa ka wè, nou pa ka mete yo nan ligne d'action. Depi nou pa ka wè yon bagay vizyèlman, nou pa ka mete yo nan ligne d'action. Di Alen leve kanpe. Mwen met pwen. Alen depoze. Alen mete telefòn nan nan pòch li. Nan pòch. Kote o sa ye la? Nan pòch li. Epi ann di Sara. Sara reponn. Pandan Sara vire gade konsa, Alen leve kanpe epi Sara reponn. Sara di yon bagay, ann di Sara. O o. Kote w pral la mesye? Epi nou pral di Alen reponn, Alen pral di, m ka mache avè w bèl timoun. E ann di karaktè, ann di Sara di, m gen mennaj wi mesye. Tout sa yo se pandan Alen ap leve kanpe a, epi Sara vire gade l la tout sa ap pase. Kounye a nou pral nan aksyon li, nou di Alen, Alen, sa e aksyon ligne, ligne d'action. Tout sa yo ankò guys, tout sèn sa yo se eksteryè, se deyò, plas piblik, aprè midi. Tout sèn sa yo se la ap choute. Alright? N ap di Alen, lè Alen fin kanpe, Alen met telefòn li nan pòch li, n ap di Alen, pase nan ligne d'action sa la nou mete, Alen leve kanpe, Alen met telefòn nan pòch li, epi Alen, epi tout pawòl sa w ap pale pandan Alen leve kanpe, li met telefòn nan pòch li an. So kounye a nou pral fè Alen mache rive sou kote Sara. Epi n ap di karaktè, nou pral fè Sara. Ann di aksyon pito, paske m di m vle kòmsi Sara fè yon jès gade Alen de la tèt o pye, epi Sara di, mesye, ou sa m di w la, n ap di aksyon, Sara gade. Guys, m konnen yo, sa m ap fè a la, li anpil pou nou, but pa ezite poze nenpòt kesyon, paske m gen pou m retounen sou sa. Actually, ti bout sèn sa n ap ekri an la, nou gen pou n choute l lè n ap rive nan epizòd k ap pale de kamera, k ap pale de pou n kòmanse choute, n ap choute l, n ap planifye l, se li menm n ap choute, ok? So, ann di Sara gade Alen de la tête aux pieds. Gade Alen de la tête aux pieds. So, lè Sara fin gade Alen de la tête aux pieds, Sara pral di yon bagay kounye a. Sara ap di, ou ka gen kann sa nan bourèt ou? Ann di, e, pati sa. Nou mete l anba a, guys. Ann mete l anba a la. Nou konprann? E jan m di l la, guys, ekri script, se pa yon bagay ou ekri kounye jodi a demen. Ann met pati sa anba. Lè Sara fin gade Alen de la tête aux pieds, epi kounye a l di, m gen mennaj wi, mesye. Ann di Alen di, Alen, ann di Alen di, jiska prezan m pa mande w si w gen mennaj. Jiska prezan mwen pa mande w si w gen mennaj. Alen. Anvan Alen di sa, ann di Alen osi moute epòl li. E si n ap fè sa, n ap bezwen ligne d'action. Paske tout sa n ap fè yo e ligne d'action. Alen moute de zepòl li. Yes. Jiska prezan mwen pa mande w si w gen mennaj non, bèl ti pitit. So, guys, se te jis yon demonstrasyon pou montre nou kijan kòmsi script ekri e kijan w kapab pwosede, ki règ de baz ke w ap gen bezwen pou ekri yon script. So, pou m ka fè yon gran revizyon de tout sa n sot pale yo, nou pale de sa ke yo rele senaryo an, kijan pou ekri yon senaryo, kisa w ap gen bezwen pou ekri senaryo an. Pou ekri senaryo, w ap bezwen yon aplikasyon ki fèt pou ekri sa menm. Ou ka ekri l, ou ka fè l sou dokiman, sou Word, sou whatever sa w vle an, but li preferab pou ekri l nan yon aplikasyon ki fèt pou sa menm. Pa egzanp, m te di nou gen Celtx, gen Final Draft. Final Draft lan se li menm tout pwofesyonèl yo itilize pou yo ekri senaryo nan tout gwo fim n ap gade nan televizyon yo. E se li menm mwen itilize avèk nou la, men Celtx lan se prèske menm bagay lan, tout layout yo prèske menm jan. So, pou ekri senaryo an, w ap gen bezwen sa yo rele scene heading. Scene heading nan ki se an tèt. Dezole gen yon bri deyò nan salon guys, n a padone m pou sa. Scene heading nan oubyen an tèt, se li menm ki kòmansman tout bagay lan. Se li menm ki pou di, li gen 3 bagay ladan l. Li gen 3 bagay ladan l ki se kote kamera a plase, si se anndan oubyen deyò, yo dekri sa pa enteryè oubyen eksteryè. Kote sèn nan ap choute, si se nan chanm, si se sou plas, si se nan lari, si se anndan, si se nan salon, oubyen si se nan twalèt, si se nan douch, nan nenpòt bagay lan. Epi twazyèm bagay li gen, li gen kilè sèn nan ap choute. Lè sèn nan ap choute an pa defini kilè ou sipoze choute sèn nan. Ou te gen dwa choute yon sèn lajounen, epi lè w al edite l, ou fè l parèt aswè, depi se aswè ki nan script la, ou konprann? Sa depan de limyè w, sa depan de kijan ou pral jere limyè w, kijan ou pral jere dis, kijan ou pral jere anviwònman ke w ap travay lan pou fè l parèt aswè. Depi lè l ap pase sou televizyon yo wè se aswè l ye oubyen se apremidi l ye, sa k ekri nan papye a e sa l ye, that's good. So, ankò guys, paske sa vrèman enpòtan, m ap repete l ankò, li gen eksteryè oubyen enteryè ki se pozisyon kamera a, èske se anndan chanm nan oubyen deyò chanm nan kamera a ye. Li gen lokasyon kote sèn nan ap choute, èske se anndan yon chanm sèn nan ap choute, èske se nan salon an, èske se nan douch. Li gen kilè sèn nan ap choute, kilè sèn nan ap choute an ki se, èske se apremidi, èske se aswè, èske se maten, èske se lannwit. Se 3 bagay sa yo li gen ladan. So, se tout sa yo ki fè scene heading nan. Vrèman enpòtan, guys. Vrèman enpòtan. Paske tout script n ap gade, tout senaryo n ap gade, yo kòmanse pa yon scene heading. Dezyèmman, nou gen sa yo rele ligne d'action. Ligne d'action an, se li menm ki pral di men kisa k pral pase nan dyalòg lan. So, nan ligne d'action an, li sipoze gen karaktè an, e lè w ap entwodui karaktè an pou la premyè fwa, nan ligne d'action an, ou sipoze mete tout non l an majiskil, e ou sipoze mete ki laj ou bezwen. Laj lan pa detèmine se vrèman laj sa pou aktè a genyen vre. Aktè a gen dwa gen 38 an, ou bezwen yon moun 20 an, depi l sanble avèk 20 an an, ou itilize aktè a. Paske se look la ou bezwen, ou bezwen yon moun ki sanble avèk yon moun ki 20 an, ou pa vrèman bezwen yon moun ki gen 20 an reyèlman vre. E apre, ou gen dwa bay yon ti brèf deskripsyon de aktè a, si li ap enpòtan pou fim nan. E nan ligne d'action, guys, ou pa ka ekri sa ou pa wè. Se sa w ka wè pou ekri, se aksyon w ka wè yo pou ekri. Si w pa ka ekri yon bagay, se ke l pa yon aksyon. Ou konprann? Si w pa ka wè yon bagay, a vrè di, se ke l pa yon aksyon. So, apre ligne d'action an, nou gen sa ke yo rele karaktè. Karaktè an, se non moun ki pral fè dyalòg, non moun ki pral pale a, non moun ki pral fè dyalòg lan. Ann di la, pa egzanp, nan script nou an, nou gen Alain, se Alain ki karaktè a. So, nou mete Alain. Apre karaktè, ou pral jwenn sa ke yo rele dyalòg lan. Dyalòg lan, se sa aktè an pral di. E pa bliye, jan w ekri l lan, se konsa aktè an pral di l. Ou konprann? La yo pa twò, yo pa, la yo kapab padone w pou fot gramatikal paske sa depan de, si kòmsi w ap fè yon karaktè ki pral pale, ki pral di yon bagay ki pa ka pwononse bagay la byen, ou sipoze ekri l jan l pa ka pwononse l byen. Ou pa bezwen ekri l byen epi lè l ap pral choute pou al di karaktè a men kijan pou l pwononse l. Jan l ye a, se konsa karaktè an sipoze pwononse l. So la yo ka padone w pou erè gramatikal yo. E ankò lè w ap ekri nimewo la, ou sipoze ekri nimewo yo an chif. Ann di si w ap ekri 20, ou pa sipoze ekri 2 0, ou sipoze ekri VEN. Si w ap ekri 20, guys, si n ap ekri 10, ou pa sipoze ekri 1 0 nan aksyon, e pa nan liy daksyon non, nan dyalòg lan. Ou sipoze ekri 10 lan, DIS pou aktè an, paske se sa aktè an li an, se sa l pral di. Nou konprann? So sa se yon règ ki vrèman enpòtan tou nan ekri script. M konnen règ yo anpil guys, yo anpil, e m pa ba nou anpil tou, m jis ba nou sa ki pi enpòtan yo, sa n ap bezwen plis yo. So, apre karaktè an, nou, jan m di l lan, nou gen dyalòg, e dyalòg lan, e se sa karaktè an pral di an, apre sa nou gen aksyon, liy daksyon ankò, karaktè, dyalòg, liy daksyon, liy daksyon, karaktè, dyalòg. Yes, so guys, se sa yo ki vrèman enpòtan. Se sa e sa yo ki esansyèl pou ekri yon script. So, apre sa yo, depi w konn ti sa yo, ti règ sa yo m ba nou yo, ti prensip sa yo m ba nou yo, n ap kapab ekri yon script e n ap kapab prezante l ba nenpòt moun nan, moun nan ap wè kisa n ap fè a. Nenpòt gwo pwofesyonèl la, n ap ka ekri yon script konsa ba li e l ap konnen kisa n ap fè a. So guys, m ap di nou mèsi, mèsi, e m ap ret tann nou pou yon lòt epizòd ankò. E lòt epizòd la, mwen kwè ke nou pral pale de preparasyon pou fè anvan ke ou kòmanse al choute videyo la avèk script lan. Ann di nou fin ekri script sa, epi nou pral fè preparasyon pou n al shoot li. So se sa nou pral fè nan next etap la, nan epizòd 3. So guys, mèsi. E si ou nouvo sou chanèl la ankò e si ou enterese ansanm avèk sijè sa yo, pa bliye like, abòne, pataje l ansanm avèk zanmi ou panse k ka enterese. Se te Marc J Film. Mèsi guys.